Mwen di bonswa, bonjou, sa depan de lè ke ou pral gad videyo sa. Mwen salye w nan moman ke w ap gad videyo sa. Sa vle di ke men sa m vin pote pou nou jodi a. Mezanmi, mwen konnen ke bagay yo, m konnen n ap soufri anpil pou nou jwenn Ton Vivi, pou nou jwenn Tizo, pou nou jwenn tout aktè nan team Ton Vivi a. Men bagay yo pa fasil menm pa bò isit Chili. Pou nou fè kontinye avèk tout feyiton yo, sa vin di anpil. Avèk, kankou jan Ton Vivi konn di l, nan moman gonfleman an, sa vin di anpil. Bokit 19 la bay pwoblèm anpil, pa bò isit Chili, ki fè ke nou pa kapab kontinye jan ke pou nou kontinye. Mwen ta swete pou nou toujou motive, toujou rete kif kif avèk Ton Vivi. Ton Vivi ap pote bon bagay pou nou. Gen anpil bagay k ap kuit. Nou poko ka desann li pou nou separe l. Ou wè sa m di w la? Degaje nou, rete trankil, n ap rive sou nou. Poze, sa w genyen? Ou menm tou, si w poko abòne, kouri al fè l. Lè w fin abòne, peze ti klòch la. Ou wè sa m di w la? Depi w peze ti klòch la, w ap toujou jwenn tout sa Ton Vivi ap lage. Ton Vivi renmen nou anpil. M konnen ke pou nou fè Ton Vivi toujou ap lage pou nou, toujou pataje, like. Se la, e se sa, se sa pou ba l ankourajman. Enben, m ap tann nou. Lè ke m lage, piga m pa wè nou. Lè m lage yon videyo, m gen pase konbyen mil moun. Aprè m ka jwenn yon 80 moun ki like, mezanmi, nan tout 1000 moun yo. Fò nou ka ede m. Pataje, abòne si w potko fè l, like, fè tout sa k bon pou Ton Vivi, epi tou Ton Vivi ap toujou ap pote bon bagay pou nou fè dan nou griyen, ou konprann? Enben, ok, mezanmi, degaje nou, fè l jan ke mwen di nou an. M renmen nou anpil, m konnen nou renmen m anpil tou. Degaje nou, fè l nan fason ke Ton Vivi renmen l, pou l pa fache avè n. Sinon, Ton Vivi ap fè menm jan avèk kolonèl la, vrè nan dan nou, ok?